Sa se Vilaj de Dye, yon bidonvil Pòtoprens kote chèf gang Johnson André yo rele Izo etabli baz li. Sa se youn nan kay Izo yo. Ou ka wè pisin, enstalasyon enèji solè ak diferan materyèl pou gang lan opere. Si w gade pi byen, w ap reyalize se yon espas ki an konstriksyon. Nan imaj sa ki pran 12 mas ki sot pase la, ou ka wè blòk, tiyo ak lòt bagay bòs bezwen pou avanse ak pwojè a. Ann avanse kounye a premye avril, prèske 3 semèn aprè, plizyè bagay chanje. Ou ka wè pa egzanp gazon byen vèt ki fenk enstale, bòs k ap mete sistèm klimatizasyon epi nouvo materyo pou avansman chantye a. Nan menm entèval 3 semèn lan, Gang 5 segond Izo an pa sispann simen latwoublay anba lavil Pòtoprens. Depi 29 fevriye, chèf plizyè gwoup bandi nan kapital la relanse yon kowalisyon yo rele Viv Ansanm. Daprè pòtpawòl mouvman an, ansyen polisye Jimmy Chérizier, objektif la se fè sa yo rele yon revolisyon pou libere peyi a anba grif malfektè nan politik ak nan sektè prive a. Se pral yon batay ki pral chanje tout sistèm lan. Sistèm ki wè se yon ti gwoup moun, jan m toujou di l lan, ki gen tout richès peyi a nan men l. Ke l te gwoup ame ki nan kapital yo, jodi a nou fè yon sèl, nou wè se mwen k ap pale pou gwoup ame yo, sa vle di pa gen ni G9, pa gen ni G pèp, gen Viv Ansanm. Depi w tande sa, kowalisyon gang ki bay tèt li non Viv Ansanm, atake epi boule lekòl, kraze plizyè gwo prizon, atake oubyen mete dife nan omwen yon douzèn komisarya lapolis. Yo lakòz deplasman plis pase 86 mil moun nan Pòtoprens, anpil nan moun sa yo oblije ap viv nan kondisyon difisil nan abri pwovizwa. Mwen menm, m te rete, premyèman, m te rete ri dè Mirak. Apre sa, te vin gen goumen Bèlè avèk krache dife, m te vin kouri ankò. Apre sa, m al rete ri Pave. Yo tounen vin nan zòn nan ankò, yo pran n. Apre sa, m kouri ankò. Apre sa, m al rete ri de lantèman. Men m se yon avèg. Kounye a, m pa t gen kote pou m te fè. Tout moun kouri, mwen, nou reziye nou, nou rete nan kay la. N ap fè rezistans. Premye kouri m te kouri a, se te yon jou lendi ki te 13 jen. Premye kouri a, dezyèm kouri a te 18, 19 desanm 2023. Twazyèm kouri sa e vandredi, jedi te konbyen, te 4 swa 5 konsa nou kouri. Sa n ap fè mesye, n ap atake aswè a? N ap atake pandan n n ap karese, n ap karese nèg yo, n ap pouse nèg yo, n ap fè nèg yo poko, sa vle di mouvman toujou kanpe pou nou pa frèt. Aswè a n ap mobilize nou kase prizon an. Sa peyi sa yo, lè pou nèg yo chase nan peyi lan gwo kay pou n antre. Se nan gwo kay pou n antre pou nou kòmanse frape nèg sou pase la pou met pye yo, pou yo met pye yo atè. Sa vle di pou nou frape prizon pou nou kòmanse fè lè, pou nou kòmanse fè lè. Donk dizè, onzè, pral nan minwi, lè sa pou prizon an kase, lè sa nèg yo p ap ka egziste ankò. Paske nou pa ka pote boure pou n kase prizon an syèl kouvri. Men tout bò penitansye. Moun yo kòmanse tire depi nan lendi. Bagay sa yo pa fè m plezi. Lè y ap plede tire konsa, tout moun se yon kote. Sa k fè yon moun wè m ka gen sa nan men m. Paske depi lè premye tire a, yo di tout moun ki gen bagay lakay yo ki enpòtan, pou retire yo, si yo gen kote pou al mete yo, mete kote oubyen mache avè yo. Mwen menm, chak kou m tande tire a, m pran sa m pase l la m. Chak kote m fè, m fè avè l, avèk telefòn mwen. Vrèman bagay manman penba. Se lè prizon an vin kraze a. Tout moun te gen de ti medam. Kounye a chèf yo di, nou mèt ale wi, nou pa kapab ankò, nou pa gen misyon, misyon nou fini. Men, mwen menm m ret yon kote anlè, yo menm y ap degaje yo anba bò penitansye a yo mete yo tout. Lè m tande yo di, manman, ann ale! Menm chèf yo di nou, men tout moute cha a yo di, ann ale, pa rete, nou pa gen misyon ankò. Mezanmi, nan fènwa, nou tout tonbe kouri. M te gen 4 pitit mwen avè m, 2 pitit pitit mwen, avèk mesye sa a e mari pitit mwen. Nou tout te ansanm. E lè sa a, kò m pa menm bon menm. Jiskaprezan, kò m pa bon. E kouri, nou kouri ansanm. Nou tout nèt, nou kouri ansanm. N ale. vire sou nou alèz konsa. Enben sa pou n fè, enben sa se demaraj la. Demaraj mwen sa l ap ye wi. Fò n veye nèg sou do kay, e depi lajounen an pou nou veye nèg ki sou do kay, aswè a pwogrese pou nou gen estrateji wout n ap pase, ki kote pou n pase pou n kase prizon, ki kote n ap jwenn tou, ki kote cha pa ka kanpe, ki kote n ap bloke, ki kote n ap fè prizonye yo pase. Tout sa yo fò nou fè etid sa yo tou. Lè nou rive nan kafou Bòn Obelis la, tire! Nou pa konn kote pou nou fè. Gen youn nan jenn fi m yo ki di, Manman, ann fè bò penitansye. Gen youn ki di, Non, ann fè isi a pito. Ann fè nivo kazèn monte pito. Mezanmi, lè nou ap monte nan ri dè kazèn, mezanmi! M pa ka sipòte ankò. M di m pa ka mache ankò. E trennen y ap trennen m. Y ap pote m yo chak pran ponyèt mwen. N ap kouri, n ap kouri. Lè nou rive bò palè, se de men anlè nou wè cha a k ap klere nou. Nou leve de men nou anlè. Nou di se ti pèp la ki sot bò prizon an. N ap chache kote pou n ale. Lè yo fin gade nou byen, yo di nou ale. Selon yon òganizasyon entènasyonal, gen omwen 95 mil moun ki oblije pete kouri kite Pòtoprens. Nan kòmansman mouvman an, Barbecue te di li menm ak alye li yo ap travay pou pèp la. Nou anonse ke pèp ayisyen an, silvouplè, batay sa e batay nou l ye. Men nan yon videyo ki soti semèn ki sot pase la, diskou an chanje. Mwen m pa menm fè videyo sa pou m pale a pèp ayisyen. Paske pèp sa se yon pèp ki degrenn goch la. Se yon pèp w ap goumen pou li, li pa konn si w ap goumen pou li. Epi moun ki ka branche ret branche. Malere malerèz yo, kòm yo pran pòz kòmsi e pou nou y ap goumen. Lè nou wè nou yon kote, retire kò nou tande. AyiboPost pale ak plizyè ekspè epi sous ki nan domèn sekirite pou rive konprann vrè plan kowalisyon gang ki bay tèt li non Viv Ansanm nan. Nou konsilte yon rapò Nasyonzini ki montre lè yo te anonse Viv Ansanm pou premye fwa an 2023, te gen yon kagezon kokayin ki ant 500 a 2000 kilogram ki te dwe pase Ayiti. Se gang Izo, Village de Dieu, ki te gen misyon bay kagezon an sekirite, kagezon dwòg lan pèdi. Sodo, yon kote k pa gen baz, m pa konnen l gon baz gang, m pa konnen l gon gwoup gang ladan l. Epi, pou yon moun rale zam pou l frize yon moun mwen, pandan bagay mwen ap pase pou l pran l. Sitiyasyon sa mennen yon konfli ki lakòz plizyè dizèn moun pèdi lavi yo epi prèske 1000 lòt deplase nan zòn Sodo ak Mibalè nan menm mwa septanm 2023 a. Depi lè a, pèsonn pa janm tande pale de Viv Ansanm jiska fen fevriye a, lè bandi yo kreye latwoublay, atake pò nan Pòtoprens epi anpeche ayewopò entènasyonal lan fonksyone kòmsadwa. Moun yo al vòlè dèyè kay kote nou te ye a. Lè yo fin vòlè, yo mete dife. Apre sa, yo antre anndan. Depi yo pran moto, yo gen dwa antre pran moto a. Se nan lakou a pou yo fè moto a antre, pou yo fouye l, apre sa pou yo pran moto a. Apre tou, gen de lè yo pa konn pran moto a, yo konn annik pran kòb sou moun nan, yo fè moun nan ale. Se yon lè, pandan m kouche atè anndan, yo pran yon moto. Kounye a la menm, se lè m tande y ap di, ban m tout sa k sou mwen, ban m tout sa k sou ou. Mesye a di, si m ban nou tout sa k sou mwen, èske n ap ban m moto a? Yo di, wi, m ap ba w moto a, men nou mèt ban m tout sa k sou. Kounye a di, talè m kase tèt ou a zam nan. Kounye a la menm, e mesye a bay tout sa k sou li epi yo fè mesye a ale. Nan aswè, yo vini, yo mete dife dèyè do lakay la. Nan demen maten, yo vin ankò. Kounye a la yo antre, m pa konnen, m te gen yon ti gason, li di konsa, manm, se nèg a zam yo wi. M di se vre? Kounye a, li di konsa, o pa te gen moun la? M di wi, e mwen k la wi. M di se yon moun malad m ye. Li di konsa, m pa t mande w si w malad non madam. Kounye a m wete. Kounye a te gen yon twalèt, yo kase twalèt la, y al gad sa k gen ladan l. Kounye a te gen de pòt ki fèmen. Yo mande m sa k nan pòt la, sa k anndan yo. M di a m pa konnen paske se yon moun malad m ye, m pa ka di nou sa k anndan yo. Kounye a, yo vin vire ale. Apre sa, yo tounen ankò, yo vin fè dechoukay. Pandan y ap fè dechoukay, m te anndan, men sa menm, m ap fè tèt cho. Kounye a, li di konsa, Rita, nou p ap ka rete la non. Fò n ale, men m gen yon bebe. Kounye a nou pati avèk lòt bebe avèk lòt 3 timoun nou. Nou ale nou pran Channmas pou nou. Lè nou te rive bò palè, yo kouri dèyè nou. Pandan nou fè eskal nou bò palè, yo kouri dèyè nou. Chèf gang Izo ap kontwole plizyè bato. Toutpandan Viv Ansanm ap simaye gwo dezòd nan Pòtoprens, bato sa yo ap fè va e vyen ant Vilaj de Dye ak zòn Lafite ki anba kontwòl kowalisyon an. Yon espesyalis ki okouran de aktivite gang yo deklare, Koze Viv Ansanm sa s on aranjman frajil pou pwofite de dezòd k ap fèt nan peyi a epi eksplwate relasyon pou fè trafik transnasyonal. Lè yo konsidere modèl zam gang Izo an posede, rapò li etabli ak lòt gang, nan vann yo materyèl epi alyans li ap etabli, plizyè rapò afime li gen kontak ak gwo rezo k ap fè trafik zam ak dwòg nan rejyon Karayib ak Amerik Latin. Twazyèm, kontinye boule kay toujou, fè tout moun kite kay yo nèt. Mete lè a fè tout moun kite kay yo. Chèf nou nan 5 lan la wi, nou nan 5 lan la. Dife met dife m voye gaz la lontan met dife. Wè tout moun ki kay boule tout kay nou jwenn met dife. Nou jwenn yon mafya ki mouri chèf. E kòman sa sa ye kòman sa ye. Al toujou mesye cha sot desann nèt la li fè tire nan antre 22 a ou konnen l pa fin rive nèt li tire. Nou chita n ap ret tann, tankou pratann. Apre yo fin touye frè n ak sè n, yo fè viv ansanm. Poukisa pèp la pa ladann? Pèp la pa ka manje, pèp la pa ka. Te oblije kite kay la, mesye yo te antre andedan, yo t ap pafouye, pran tout bagay, men m vin pa sove anyen. M pa sove anyen, menm rad m pa sove, men sa pa sove anyen. Bon, nou lage de bra balanse. Mwen menm kisa pou m ta di? Si te gen dirijan, te gen peyi. Pou yo tout ta met tèt yo ansanm, pou yo wè kisa pou yo ta fè pou peyi a. Si se moun ki genyen k ap voye touye moun, voye bal, voye sesi, voye sela, bay, di al tiye entèl, al antre kay moun, met dife. Pou yo ta met tèt yo ansanm, pou yo ta manyen pran konsyans. Sa y ap fè a pou yo wè l pa bon. Paske se nou menm malerèz k ap sibi bagay sa la k ap fèt la. Moun yo se avyon yo pran yo pati al New York. E pati yo pati wi. Yo pran avyon. Sa k pa ka, bon, yo, e, mete egzanp se elikoptè yo pran pou yo ale. Nou menm nou ka fè malerèz. Ti machann yo podyab y ap tire sou yo anba lavil la. Moun nan ap vann 2 grenn kawòt, 2 grenn bagay nan men l, si ta se pran moun nan al mete l yon kote, kidnape moun. Yeah Morvan, so bagay, bagay Olivier a papa, mwen m pa konn bagay sa byen pou m pale klè ansanm avè w. Ou wè sa m di w la, m pa konnen, m pa konnen si misye te gen kòb nan men l vre, konbe kòb li te ye, kisa kòb la ye, ou wè sa m di w la menn. Gade, nèg la e zanmi pèsonèl ou l ye tou, m pa gen pou m pral mete w an difikilte, ni pral ba w move rapò de nèg la. Lè m ap fè l, m ap fè l sou BBJ entènasyonal la e tout moun konnen pozisyon m pa. Non, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Mwen m toujou di misye sa. Zanmi pèsonèl mwen se bagay pèsonèl a misye. Men nenpòt moun ki fè Ayiti mal, ou wè sa m di w la, se Ayiti w fè mal. Ou konprann? Sa vle di. Si m te konnen, si m te konnen w te gen yon biznis, ou t ap boule lajan pou Olivier Martelly, ou t ap wè m denonse w e mwen avè w nou pa t ap nan live la la. Le fè ke m pa konnen l, mwen avè w n ap pale kòm de sitwayen e m pa ka anpeche w gen zanmi pèsonèl ou. Sa pa ka. Non, men ban m poze w yon kesyon tou. Èske, konbyen kòb misye te gen nan men l pèsonèlman ke w konnen menm misye te gen kòb sa nan men l? Non, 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 non. M pa gen sa. Men m konnen gen lajan ki sòti nan ministè dè finans Ban m rele misye. Ban m rele misye. Ban m rele misye. Ban m rele misye. Gade, jèn, gade. M pa anvi fè deba a misye la. Non, e pa misye w ap fè deba. E mwen k ap poze misye kesyon. Yo, Bigo. Yo, yo. Sa k gen la? Sa k gen la? M poze, ki nouvèl? M la dousman frè m, nèg ap travay, m wap bloke entènèt la ou menm pi rèd. Non, e balon dò l ye, jan m sot ba balon dò l ye, pa gen di non Bigo. Pa gen di. Rèd, sa k gen la, pale avè m. Monchè, M live la menn. M ansanm a Morvan la, so misye gon bagay misye ap di men misye di m pa rele w, m di misye bon bagay la pa konsa, mwen tout moun konnen mwen m dèyè w, se frè m ou ye, se ekip mwen ye 200 pousan. Ou konprann? M di misye si te gen bagay k bay kòb stad, bagay sa m pa janm pale l avè w, m pa konnen l tou paske nan epòk sa se Kanada m te ye m t ap etidye, m pa t nan politik mwen menm. Ou wè sa m di w la? So, ou gen 4000 moun k ap tande w la frè m, so, misye di ke w te gen yon kòb sal nan men w. So, èske si kòb, èske kòb sa te nan men w vre, ou di mwen si kòb sa te nan men w, èske menm yon stad menm ou pa fè pou pèp ayisyen? Frè m, e paske se ou menm wi ki fè m reponn a lè sa yo. Ou konn tanpe avè m deja. M konnen, m konnen cheri, m konnen. Epi pou m al pale bagay sa yo la nan lè sa yo frè m, m pa, se pa bagay pa m menm non, but m ap salye ou, m ap salye tout moun ki kanpe nan live la. M ap salye frè k nan live la avè w tou a, m pa gen pwoblèm ak misye, respè pou tout moun, respè pou tout fanatik, tout moun ki la yo. Zigizag, moun mwen konnen, m konnen lontan tou, k ap frape, m salye misye. Men bagay sa yo frè m, bon, le temps dira tout man. M pa vle fè deba paske nenpòt sa m ka di jodi a, tout nèg gentan gen repons yo deja, tout moun gentan gen opinyon yo frè m. Ou konprann? So, m ap mennen ti vi m, m ap eseye, m ap eseye fonksyone, m ap eseye travay men ou konn reyalite bagay yo deja frè m. Ou konprann? So, m pa panse m vle antre nan dosye sa yo la paske m pa sou fè, m pa sou duel, m pa sou deba men, m pa sou bagay sa yo. Non, Bigo, bon, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay frè m. Si misye jis pale konsa, sa vle di ou menm ou pa di. M ap fè a la, premyèman m pa t menm bezwen fè l nan live avè w. M ap di w li nan live la men m pa t ap menm bezwen fè l la, m te ka pale avè w pèsonèlman a 2. Ou konn bagay yo frè m. Men m pale klè avè w, m pale klè avè w menn. Gade, lòt jou a m t ap ba w, m pa sonje kiyès m di sa menn. M bay yon nèg, m al nan spò menn, a yon frè m. W ap tande m? M ap ba w yon grenn egzanp epi nou pa p ret sou zafè foutbòl. Apre sa m poze pou m montre w eksperyans pa m nan kominote a frè m. M al fè yon spò, m ap ba w dlo. W ap tande m? M bay nèg la nan dlo a. Misye fè m malonèt menn ke m ofri l rès dlo m. Ou konprann? Sa vle di m se yon nèg bwòdè nan moman an la, moman an pa pou mwen. M tout sa, m poze. M poze m plat. Paske mwen menm depi m timoun m ap jwe baskèt, m ap jwe foutbòl sou plas vwaye, tout nèg ap peze sache dlo ansanm, bay youn lòt sache dlo. Ou konprann? Jodi a la, poutèt yon ti, m pa konnen, poutèt w ap mennen, poutèt ou nan politik, menm dlo sa ou bay menm nèg la la, nèg la fè w gwo malonèt paske w ap ofri l rès dlo. Men m poko janm konnen nèg ap fè spò pou nèg pa ka pataje tèmòs dlo ansanm. Èske w avè m? Ou konprann sa? M pa vle fè deba ni nan m te di pou al di m te di m pa t di men misye gen opinyon m ka respekte opinyon l. Voye Olivier ale, on lè mwen menm, ou menm Olivier n ap pran lari. Olivier, fòk ou fè silans. Gade. E, Janmsotba, on lè, mwen menm ou menm Olivier, n ap fè on live a 3 e m ap vin a dosye, Olivier li menm l ap vin defann tèt li, epi l ap vin di sa k vrè ou pa. Nou 3 ansanm. E m ap vin a done. M ap vin a done. M pa gen pou m joure, m pa gen pou m joure Olivier, ou menm tou, ou pa gen pou defann mwen, e ou pa gen pou defann Olivier tou. Paske ou te lekòl, ou te wa, ou di. Sa vle di kèlke pa, nou 3 on lè, nou 3 n ap chita, nou nan live ansanm, epi m ap vin a done, epi w ap wè Olivier p ap ka menm defann tèt li. Sa, m dakò, m dakò. Non, men, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou di. Men pou le moman, pou le moman, m pa gen anyen m ap di. Olivier pase tou, li salye nèg ki sou live la, li pa menm di li salye John Colem Morvan, paske li pa bezwen kouraj pou sa tou. Èske w konprann? Kèlke pa, ou wè m site non, ou wè m site non misye. Non, men ban m di w yon bagay. Non, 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 tande. W ap wè misye moute sou live la, li pa gen kouraj pou l salye John Colem Morvan. Kèlke pa, se yon feblès. Li otomatik pou m di w ke voye misye ale, on lè n ap fè yon deba. Deba a, l ap misye, mwen menm ou menm, e m ap vin a done, e w ap wè misye ap pale w de dekrè prezidansyèl. C'est quoi un décret présidentiel? Epi w ap wè misye ap defini l pou ou. Epi, on décret, un décret présidentiel donne pouvoir à qui? Oubyen a ki gwoup ki pou egzekite oubyen kèl bagay pou antre nan aksyon, epi dikou w ap wè nou pral pale a nou 3, epi pèp la ap edifye, epi w ap wè nou kontan, epi w ap wè nou tout alèz san ke e pa pwoblèm w ap wè. W ap wè m pa gen pwoblèm pèsonèl a misye, w ap wè misye li menm tou l pa gen pwoblèm pèsonèl avè m. Epi w ap wè nou alèz, alèz, alèz. Bigo, Bigo, mwen, sa m ta renmen konnen mwen menm e moun yo ap tande l la, M ta jis vle tankou ou jis di m, jan m sot ba monchè m e m te gon kòb nan men m vre pou m fè kèlke stad men kòb la pa t tèlman, kòb la pa t nan nivo sa. Non, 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 bro, pa pran deba sa la. N ap fè deba, nou gen pou n fè. Voye, voye Bigo ale. A ben, an, sa se yon bagay pou n pwograme, paske, brother, mwen, dèfwa m kont misye, ou konprann, dèfwa m kont misye, dèfwa, kòmsi m wè misye pa ka pran kou ankò. Ou wè sa m di w la, menn. E ou wè, on lè m te di w, Morvan kanpe sou, non, se serye. Paske nèg la bezwen viv tou. Nèg la bezwen viv tou. Men si, mwen menm, pandan m ap di w misye bezwen viv tou a, si nèg la gon kòb nan men l vre, ke lajistis fè travay li tou. Paske, ou wè sa m di w la, mwen m pa gen bò nan sans sa a. M gen relasyon pèsonèl mwen a misye, misye se ekip mwen, dayè ou wè ki lè li la m rele misye nan telefòn li, depi sou premye son an, misye pran m. Sa vle di, love m ba misye a, misye ban m li back tou. Sa vle di, si misye gon kòb nan men l vre, ke lajistis fè travay li, èske ou wè sa m di w la, men si misye pa genyen l tou, pa gen rezon tou pou non nèg la ap sal konsa sou entènèt la, pou tout moun ap fè nèg la parèt tankou pou yon chenpanze. Ou konprann sa m di w la, frè m? Cool. Antoulèka, Bigo, sa misye di a, e mwen menm m vote l, m vote l paske pèp la li menm, si toutan moun ap pale sou ou, si toutan moun ap di ou menm ou pa janm reyaji, ou ret nan silans, alafen moun yo pral panse ke moun k ap pale yo se paske moun yo gen bon agiman. Sa di yon nèg fò w defann tèt ou tou, se pa paske w te nan politik, m pa konn si w te vin rantre nan politik tou, sa vle di otomatikman si w gen chans tou ou menm pou fè pèp la konnen men kisa k te nan men w, men kisa w fè, ou di mwen si w pa t te rantre nan men w, se te papa w, se te entèl, se te whatever moun ou te a, m panse sa ap ede tout moun. Mwen avè w Bigo n ap face to face. Voye Bigo ale, m ap vin adone, Bigo ap vin adone. Epi le peyi pral edifye. Ou konnen m pa tande byen frè, m tande face to face sèlman, men mwen menm pa gen pwoblèm non menn, m pa vle Morvan panse m pa salye, m pa di non non, e pa se talè nèg la di m pa lonmen non l frè, mwen m pa janm, ou konnen m pa nan pale de moun, m pa renmen altèkasyon menn, sa vle di nou pa gen pwoblèm sa yo, misye vle fè live, bon misye ka vin Miami n al manje nan restoran ansanm si se pou sa, sa e detay, nou ka kwaze nenpòt kote, sa e detay monchè, nou ka pale e moun nou ye nou pa gen pwoblèm, ou konn stil mwen menn. Yeah, yeah, yeah. Antoulèka, antoulèka brother, e sak pral fèt yo la menn, se solisyon nap chache pou nou jwenn lapè nan peyi a. Pou nou jwenn lapè, e lapè a, jan nou pral rantre ansanm avèl, se a foutbòl nap rantre. Ou konnen Olivier, m konnen, menm lè tout moun ka rayi w frè m, gen anpil bagay se ou sèlman ki te konn fè yo an Ayiti, e mwen kap fè yo kounya. Moun lontan ou wè m te konn ba w anpil respè, m te konn di ah misye pitit prezidan li ye, bon kounya e ou k pou ban m respè paske se yon balon dò m ye, e sèl mwen ki soti an Frans m vin nan yon balon dò lakay mwen, ou konprann, men la ou konprann? That's it, antoulèka bro, ann travay man, ann travay paske tout moun fè erè, m fè erè, tout moun blo moun nan lavi, ou konprann, men alafen depi w gen chans pou n repare sa pou n fè yo man, son sèl bagay ke n ka fè se repare. Epi jan m di a tou man, m di w sa deja brother, respè pou ou pou tout sa w ap fè a, e m toujou ekri w m di w fè fè l man, pa lage, menm lè m ka ba w ti konsèy, fè sa w ap fè a man, fè byen, fè l pou tèt ou, Morvan ki la tou, si sa misye ap fè a li bon pou li, kontinye fè l, men m pa gen pwoblèm a pèsòn man. Yeah. Non m toujou, m toujou, m toujou di misye sa tou. Lavi a fè sa pou l fè a menn. Ou konprann? Antoulèka, Bigo, Bigo, mwen m ap rele w pou m eksplike w sa misye di w byen paske ou ka pa tande epi apre sa menn si se si se yon fas a fas pou n fè. M pa ka ba w manti e sa k fè m di w m pa panse sa m al pale la m pa tande m ap di m pa t tande m te tande so mwen menm m konn tande. M ap ba w bri Sann, m ap ba w bri de demen epi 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 pou n planifye bagay sa ok cheri. Yeah maestro, sa vle di se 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 mwen banm di yon bagay Morvan, se bagay sa yo m bezwen m bezwen reyini kounya. M bezwen reyini kit se politisyen l te ye, kit se gang, kit se whatever sa l te ye a granmoun pou Ayiti fon sèl kounya epi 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 pou n avanse. Paske si si paske Olivier te fè sa, Babekyou te fè sa, Izo te fè sa, Premye minis te fè sa, senatè te fè sa, entèl te fè sa, chak jou se nan menm bagay la n ap rete ki pase deja, si se toujou menm radòt ki pral pase menm. Martelly tèlman fè peyi sa mal mwen a misye nou pap janm ka reyini. Bon. Tande, pa blag map pale avèw non. Ebyen Mandela pa modèl ou Morvan? Non. Yeah man, paske, paske yon moun alafen, alafen gen moun. Sèm Sofoni! Morvan, m pral di w, m pral di w. Pa gen vye sè m renmen konsa non. Morvan. Mwen m pako, m pa, ou mèt wè tout fanm ap pale foutbòl, pa gen youn konn foutbòl ke manzè. Men ou wè se fanm sa ki sou live la la. Morvan, ban m poze yon kesyon, ban m poze yon kesyon. M vle w reponn mwen ak tout senserite w. Èske Martelly se yon moun ke w konnen? Èske se yon moun ou menm te gen chans pou pase tankou 5 èdtan bò kot misye, 3 èdtan bò kot misye? Pour avoir été président de la République, oubyen pour avoir été mon président de la République, ou pa ka te yon prezidan peyi w pou w pa konnen l. Sa pa egziste. Li pa bezwen te dòmi menm kote avè w, li pa bezwen t ap ba w love le maten a 8 è, aprè sa a 11 è pou l ba w yon lòt lanmou, ou pa ka pa konnen l. Sa n'existe pas. Morvan, ban m di w yon bagay. Se pa pou misye m ap pran. Epi, nou pa bezwen love pèsonèl. Yeah, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay Morvan. Ban m di w yon bagay. M p ap pran pou Martelly paske se pa fòt Martelly. Se fòt pèp ayisyen ki pa t sipoze al tonbe nan lanmou on mizisyen jis paske sa ou pran l ou ba l prezidan on peyi. Tande m. Ok? So, lè Martelly vin prezidan kounya, m gen enpresyon Martelly vin pran on kou pa konprann paske se on nèg ki pa t konn sa k politik, ki pa t konn sa k rele prezidan, ou vin pran l ou mete l prezidan, sa l pral fè kounya, Se zanmi n moun ki nan antouraj li ke l pral pran pou l ba yo avantaj kòm swa zanmi mizè l, swa zanmi mizisyen ansanm avè l, swa nèg ki te leve ansanm avè l. So, m gen enpresyon se nèg ki nan antouraj Martelly k blo plis Martelly ke se Martelly k blo Ayiti. M pa konn si w tande byen sa m di w la. Paske, premyèman, tande m, m pral ba w pale, m pral ba w pale. Se pa antouraj. Premyèman, nou pa mete yon. Nou pa nou pa mete yon bebe lala nan tèt palè nasyonal, menm si konstitisyon an di li pa responsab anyen. Nou mete yon adilt nan tèt palè nasyonal. Yon adilt ki ka ki ka jije le byen, ki ka menm jije le mal. Kèlke pa, nou pa mete yon nèg ki pou vin fè tout antouraj li rich. Son tèt leta pov, epi pou nèg la sòti tout pòch li rich, epi pou popilasyon an ret pòv. E pat sa nou te mete. Banm di w yon bagay. Si w pran yon medsen, ou ba l pou l konstwi yon kay pou ou, kisa k ap pase? Yon medsen, n ap met, n ap ba l lajan. Aktyèlman la, gen yon pakèt antrepriz k ap konstwi wout, k ap konstwi kay, men yo pa enjenyè, mèt yo pa enjenyè vre, mèt yo gen dwa yon medsen, mèt yo gen dwa yon avoka. M pa pale, Men yo konnen, yo konnen fò yo fè akizisyon, fò yo konnen fò yo rekrite. Tande m byen, chèf la. Non, se yon lòt kote w ale. Se yon lòt kote w ale. Paske m di w, si w pran, si w pran yon enjenyè, ou ba l pou operasyon. Si w pran yon enjenyè, Men sè nou rive lakay li. Rèd. Brother, si w pran yon enjenyè, ou ba l fè yon operasyon pou ou, kisa l ap fè? Moun nan ap mouri. Sa vle di, se menm jan tou, Martelly se yon mizisyen li te ye, li pa t yon politisyen. Si w pran n tou, si w pran n tou, ou vin ba l dirije yon peyi, se pa fòt li, peyi ap kraze. Paske, se pa teren dantant li. Janm sot ba ekskize m, banm plason. Ou mèt pale. M te travay nan yon fondasyon ki rele Fondasyon Espwa Jèn Ayiti. Sa m ap di a la, m ap di l a tout detay paske li pa t sekrè. Li te gen ladan l Ansty Pinao. Yo te travay nan kanpay Mateli. Mwen menm, m te travay nan biwo Dèlma 60, bò kote direktè kanpay Mateli. M pa chwazi site non l nan live la. Lè m te, lè Mateli vin nan biwo fondasyon an pou l vin lanse kanpay li, tout moun te gen enkyetid sa, èske l ap kapab? M pral di w kisa misye te di ki te konvenk mwen malgre m te piti. Li di konsa, M pa konn fè manje, m pa konn kwit manje lakay mwen, men yo pa ka ban m manje yon manje k pa gou. Mwen konn tout sa pou m bay madanm mwen pou l bay sèvant lan pou yon manje gou. Si yo pote l devan m li pa gou, m ap bay mwayen pou yo fè l. M di, hum, si l di sa, l ka dirije. Li pa bezwen konn ka fè manje a, men l konn tout sa pou l bay tout moun pou l mobilize. De fèt, gouvènman Martelly yo pa t gen moun sòt. Lè w pran Wilson Laleau, lè w pran Marie Carmel, lè w pran Lamothe, ou pran Nesmy Manigat, m konn rele parenn ki te envòlv avèk nou nan rekonstriksyon lise Marijàn. Donk, Martelly te mete yon pakèt moun kòmsi li pa t bezwen. Ki konnen ozalantou de li la. Wi, li pa t oblije yon sèvo, sèvo, sèvo. Kounye a se kote n soti pou n rive la. M pa janm konn nan pale politik Ayiti non. Men omwen sa m te ladan l. Ou wè mwen menm nan kanpay la yo te rele m nan pwen fanm. Tout moun pa wè sa m t ap pale la. Men malerezman lè yo bon m pa jwenn anyen. Anyen. M pa t al goumen tou. M pa jwenn m pa al goumen m fè sa m konn fè. Okontrè, lè Mateli bon, m te vin ret isit an 2013. M fè 5 mwa, m tounen ankò. M pa ka rete Etazini, m tounen, m al fè lòt afè m nan dwa fanm. Bon, nou travay aprè 12 janvye, m al pran pri Los Angeles, m tounen m nan foutbòl, m nan lòt bagay. Men kòmsi si se pou kòmsi w ap di Mateli pa t gon bagaj entèlektyèl, gade antouraj li. Li te gen prèske tout sèvo yo. Chans pou Mateli, Mateli vin jwenn Kaplim ankò wi, kòmsi li te parèt on rasanblè wi, on moman. Tout moun ki te gaye nèt ap avanse otou de Mateli wi. Kòmsi m te santi gon okazyon omwen pou n avanse, men genlè se on gwo bak nou fè n tonbe nan, nou tonbe nan on twou. Donk m pa kwè se on pwoblèm bagay entèlektyèl non. Konplo. Gade, jan m sot ba. Président, je veux que tu saches, j'étais à ton côté oubyen à tes côtés lorsque tu étais pas fréquentable. Ou sonje yon minis ki te di misye sa? Lè sa w te ti jèn wi jan m sot ba. M santi w jèn pase m jan m sot ba. Non mwen, m pa nan, m pa konn anyen politik, m pa konn anyen nan politik. Papa kite, kite Micky, kite politik la. Ou wè lè yon minis rete la pou kale l di w ke prezidan fò w sonje ke m te bò kote w lòske w pa t frekantab, sa se yon gwo bagay li ye. E se yon gwo entèlektyèl ki te di misye sa. Oh Jamie sa kap fèt. Ann tounen nan spò, ann tounen nan spò, ann tounen nan spò. E la, e la wap renmen pou w ye sèm. Wi, oh Jan Sòlda pa ka ap kole tèt avèk Florentino Perez, lap kole tèt avèk Laporta. Fanm sa, e fanm kal nan koup di mond ka Messi kap fè antrevi. Sa vle di, lè w wè l konnen difikilte, mach eskalye pou moute, Pou kole avèk towo prezidan klèb. Depi kote m te wè w la, m di yo, m di yo sa. M di m konnen 2 Ayisyen k ka fè sa. Gon Ayisyen k konn sipòte m, li rele Durandis Joseph. S on nèg, ou wè gwo plas chèk te gen nan Copa America la, li te gen youn. Men mwen menm m al fè entèvyou nan kabin prive l nan Hard Rock la, avè l, avèk Jeanty Junior Augustin. Pou Lavwadlamerik. Mwen di moun yo kote w. En 2020, j'ai été un très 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 bon ami de Barbecue. La simple et bonne raison, misye te patisipe nan yon operasyon kote misye te sove youn nan pi bon zanmi m ki se Polidor, nou fè sant ansanm anndan akademi 22 èm pwomosyon. Lè ke non misye sòti nan rapò, misye pat nèg ki te nan operasyon nan masak Lasalin nan, anndan Lasalin. Misye pat ladann? Misye pat, tande byen, misye pat yon nèg ki te ladan pou al opere anndan Lasalin, patisipe nan operasyon Leta t ap fè a kont paske nèg bout jòjò yo te kidnape Martine Moïse anndan, yo ta pral bay yon replik. Ki nèg ki nèg bout jòjò yo? On gwoup gang? On gwoup gang ki nan Lasalin. Ke nèg André Michel, nèg Nenel Cassy yo te di se baz Lavalas, se la yo te konn bay konferans de près alepòk. Epi Martine Moïse di ke li menm a mari l pa ka fè 22 mwa ap fè kanpay elektoral epi pou nèg sa yo vin ap fè dezòd sa yo bay konferans de près anndan Lasalin. Martine Moïse an pèsòn, kontak fèt pou li al rankontre bout Janjan pandan l chèf, pandan l madan prezidan. Epi bout Janjan li menm desandan Lavalas, nèg sa yo kwè sa se kran Lavalas li ye, epi yo te bay Martine Moïse anpil difikilte, yo te kenbe l an otaj, li pa t ka sòti. Se ke nan anpil negosyasyon, bout Janjan kite madanm Jovenel Moïse soti. Epi dikou, Palè Nasyonal di y ap bay bout Janjan yon replik. Se pou sa direktè depatemantal yo di yo ke a 2 zè aprè midi, kèlkeswa sa k pase nan santrevil, Palè Nasyonal gon operasyon l ap mennen nan tout santrevil la. Epi yo lwe elikoptè, yo pran ti mesye Ti Grèg yo, yo pran yon pakèt nèg nan lapolis la, epi yo pran yon pakèt nèg anndan, yo pran tout nèg Palè Nasyonal yo, y al mennen gerira kontre ti mesye bout Janjan yo. E Babekyou antanke nèg ki te nan udmo, se yon okazyon an nò li jwenn pou l manje yon seri de nèg Lasalin ke l te gen pwoblèm avè yo, e ki te konnen l tout te konn ap fè l menas pou l tou manje nèg yo. Se de la etan, misye li menm poze l nan tèt Dèlma 2, antre Tokyo, a kèlke lòt polisye avè l, li menm tou a kèk kelke nèg, paske misye te toujou zanmi nèg ki nan ti gang yo tou, men e pa kòmsi misye te nan gang. Misye pran nèg sa yo, poze nan tèt Tokyo, poze nan Kafou Aviyasyon. Tout moun k ap soti anndan Lasalin, k ap fè wout pou yo sove poul yo, pou y ale nan Site Solèy, epi misye fann tèt yo. Se de la etan. Kit moun nan, kit moun nan te nan gang, kit li pa t nan gang, kit moun nan inosan depi l ap pase, Babekyou ba yo bal. Nan sans sa menm mwen menm m te ka viktim tou. Paske ou pa konn, ou pap konn inosan, ou pa konn ki nan gang, paske tout nèg k ap fè menas yo, yo pa konn wè, ou pa konn wè je yo. Se kòmsi moun nan sot Vilaj de Dye, ou pran tout pou vòlè. Sa vle di kèlkepa Babekyou li menm li pa konn ki nèg ki te konn fè l menas yo, li pa konn kiyès ki te konn nan gang vre, epi nèg k ap sove poul yo, misye fann tèt tout. Sa ka rive pandan l ap fann tèt epi gen kamera k wè l, gen moun ki wè l, epi yo pote plent pou li nan rnddh. Epi lòt nonm ki rele responsab rnddh la li menm, li gen dwa met non misye nan rapò a, Men li pa, li pa, li pa kòmsi tenu kont de tout sa m ap di w la. Paske de part et d'autre gen dwa gen fotif la, san yo menm yo pa konprann anyen nan. Èske w konprann? Mwen menm Babekyou e patnè m li te ye. Misye te konn di m ke sa k te pase a. Misye te di m ke Morvan, lè masak la, m pa Lasalin. E m pa t envite pou m t al nan batay nan Lasalin. Men okontrè, mwen menm Dèlma 2, avèk Tokyo, tout nèg bandi, tout nèg ki t ap atake m yo, bandi ki t ap fè m menas yo, mwen menm nan perimèt eksteryè a, m pa t ap kite nèg yo sove. Non, men kounye a, Morvan, ou di yo konvoke misye, a ki prèv, paske pa bliye Morvan, ou se yon nèg k al lekòl, m se yon nèg k al lekòl tou, ann pa jis voye monte konsa. So, a ki prèv ke, paske ou di gen moun ki ka fè pou wè foto misye ki al pot pwen, ki al pot plent. Sa rele ouï-dire. Men èske ouï-dire se yon bagay ki gen, ki peze ase, ki gen ase pwa pou chèf lapolis ou di mwens minis jistis ou di mwens whatever sa l te ye a, pou yo ta pran misye kòm yon akize? Premyè kesyon. Dezyèm bagay, èske se misye pou kont li ki t ap fann tèt tout moun sa yo? Ou di mwens misye te gen yon gwoup moun ansanm avè l? Si l te gen yon gwoup moun ansanm avè l, poukisa yo pa akize lòt gwoup moun yo tou, se sèl dèyè misye ke y ale? Lè w se polisye, avan tou wè on òm, ou se on òm de pè, ou se on òm de jistis. Se sa anpil moun pa konprann. Lè w se polisye, ou se on òm de jistis paske ou la pou met òd. Anplis, lè w se on polisye, ou la pou pwoteje, ou se on pwotektè epi ou se on sèvitè. Se sa anpil moun pa konprann. Yo jis wè polisye a kòm on moun ki pot zam. Men yo pa wè l nan lòt sans lan ditou. E polisye a pa fòme sèlman pou pot zam. E nan ka pa Babekyou a, te gen yon nèg ki te pase devan lajistis. Lè ke gen yon gen yon denonsyasyon sou yon polisye, enstitisyon, paske lè w polisye ou pa kab aji menm jan bandi. Depi yo pote plent pou ou nan enstitisyon an, se nòmal pou yo rele w pou yo tande w. Sa pa vle di tou y ap kondane w. Egzanp lan trè, egzanp lan konkrè, e pa yo rele fòs ki nan Solino nan enspeksyon jeneral l ale. Yo tande l, li bay eksplikasyon pa l de sa yo repwoche l. Èske l pa nan batay nan Solino? Èske yo sanksyone l? Men se toujou nan bagay vann zam, se toujou nan touye moun wi yo te rele l, yo te rele l nan enspeksyon jeneral. Enben, nan ka pa Babekyou a, Babekyou te fèt sòti nan sanksyon de Maranatha. Misye wè kisa l te pase nan enspeksyon jeneral, swa l te fè 3 mwa e yo pa t ba l chèk li, epi pa pase anpil tan depi l repran sèvis, epi non l vin site non masak, epi yo rele l nan enspeksyon jeneral pou yo tande l. Se ke misye pa reponn ak konvokasyon an, misye fwi sa yo rele enspeksyon jeneral ki son estrikti ki responsab disiplin anndan lapolis la, ki se lapolis dè polis. Se li k la pou tande tout polisye. Si w fè krim, yo ka voye w devan lajistis. Depi gen prèv. Paske se enspeksyon jeneral la k pral analize èske gen prèv. Lè sa l pral voye w devan lajistis. Men toutotan ke pa gen prèv de yon krim yo pot plent yo di w ta komèt, ou pa genyen ke w pral devan lajistis. Enspeksyon jeneral gen dwa kenbe zam ou, enspeksyon jeneral gen dwa di w vin siyen chak jou, men enspeksyon jeneral aprè 3 mwa, l ap reba w sèvis. Men, Babekyou li menm est un policier abandonné men il n'est pas un policier révoqué. Met sa nan tèt ou. Morvan, ou di misye se zanmi w. Tann mwen la wi, mete sa nan tèt ou. Pa rapò a moun k ap di w yo revoke Babekyou nan lapolis. Jiska prèv di kontrè, jiska sèt prezant minit, Babekyou est un policier abandonné, non révoqué. Men, Morvan, si misye, si ou di misye se ansyen zanmi w li te ye, èske w pa janm poze misye kesyon, men Babekyou, si w konnen w pa koupab, ou konnen w pa t fè anyen, Poukisa ou jis abandone konsa epi ou pa t al devan lajistis pou al reponn kesyon ke yo te gen pou yo te poze w? Tande byen, ou wè jan m ap pale avè w la a? Mwen menm a Babekyou an 2020, 2010, bon, 2019, 2020 nou te konn pale kòm 2 bon patnè. Ok, tout sa w ap di la yo m di Babekyou tout. Relasyon m a Babekyou pral pran fen an jwen 2020. Paske misye ap pale avè m, li di m Morvan, a jan bagay la ye la a, nan demach pou fè lapè nan peyi a, m pral pòtpawòl yon gwoup ki rele G9, men se yon gwoup politik ki pral ye. M di G9, m di sa k ap fè G9 sa. Misye yon jou dimanch. Misye te di m sa davans wi. Men jou dimanch lan, dènye jou nou pral pale, lè sa m ka wè mon konpè m nan Montréal Nord. Misye di Morvan, nou pral moute yon gwoup politik la a, yon gwoup politik ki pral pwisan e ap tou gen lapè nan peyi a. M di, men se yon bon bagay pou peyi a, monchè, m ap kanpe dèyè do l. Èske w konprann? Paske m te toujou di misye, ou wè bagay sa k pase la a, se yon avantaj li ye pou ou, pou ou gen pou depite Dèlma. Nou pa sòt, nèg y ap ranse, ap ranse la a, ti bagay rnddh k ap ranse a, sa e bullshit li ye. M di tout moun ou wè ke ou son polisye entèlijan e ou di tout moun ou pa patisipe nan masak e pa gen prèv vrèman kote ou patisipe nan masak, nèg yo chwazi pou yo fè w mal, mal sa ap vin on byen. Ou gen pou vin depite Dèlma la. E sa m t ap bagay a misye e m te kon, m te menm lè m nan Ekout FM m te bay misye mikwo. Men an jwen brother, mande misye si m pa fè plizyè emisyon avè l Pou ti bagay yap site nonl nan bagay masak la pou e pa bagay radòt li te ye. Paske m konnen misye pat nan masak lasalin nan, men m konnen misye antanke polisye, gon seri de nèg ki tap batay avèl tout bon vre, misye te rete, misye te rete nan perimèt eksteryè la, de fason otomatik, sa te ka rive m tou, paske nèg pa kap batay avèm maten midi swa, nèg gang ap fèm menas, yap touye m kòm polisye, epi kounya pou yo atake baz gang nan, epi moun ap soti pou m kite tout moun soti, vire do yo ale al pile solèy. Mwen menm tou m t ap manje yo mwen menm. De fason otomatik. Epi m di misye, misye di m monchè, m di kiyès ki pral nan Jenèf la? Misye di m monchè, e poutan se an novanm 2019, fèt Iska nan anndan Site Solèy, se aprè m pral konnen misye se te bon patnè Iska depi lè l te nan Idmo. Babekyou? Yeah, se nan 18 novanm fèt Iska anndan Site Solèy. Epi kounya se Iska k pral al bagay les les 9 puissants gangs de l'ouest. Kòmsi. Iska, Iska se sa k mouri a? Sa k mouri a. Se lè sa m pral konnen se nan fèt Iska epi ide a vini. Iska se t on bon kòman m te ka di sa? Estratèj. Epi dikou, misye li menm antanke nèg ki plis gen langaj, se li k pral pòtè mesaj la. Epi dikou, misye vin kote m, misye vin pale avè m. Misye di m, manman, G9, m di se kwa G9? Li di monchè, tout nèg y ap rele nèg yo di gang nan, m jwenn yon konsansis a tout nèg yo, nou pral moute yon bagay ki rele G9, epi n ap fè l tounen yon pati politik. M di, Babe, kite m di w ti pawòl. M di w aktyèlman la a, ou gen respè tout jounalis. Ou gen respè tout nèg ki nan politik e ou gen respè tout entènot yo. E ou mwen menm ou gen respè pa m tou kòm nèg ki te sove zan, kòm nèg ki te pran zanmi m pèsonèl mwen ki te ki te nan konba avè w, ou mete sou do pa kite nèg yo e boule kò zanmi pèsonèl mwen ki se Polidò ki te nan akademi avè m. Tande, tande byen wi sa m sot ba. M di, si, m di misye si, kan m ap pale w la, m ap pale w de 9, m ap pale w de 9 jen 2020. M di misye, m p ap ba w manti, ou wè jan m patnè w, Nou ka vin ènmi pèsonèl. M di, nou ka vin ènmi pèsonèl. Si w al pran chans al devan televizyon, w al di w annafè avèk ou menm, Iska, Mikanò, lòt patnè baz Pilat la, ou menm avèk lòt gang ki bò sa ankò, epi nou fè 9 gang, Matyas alepòk. M di pou di 9 gang sa yo ki nan tout vye zak malonèt pou di ou menm ansyen polisye pou di ou vin melanje ak nèg sa yo non sèlman lapè men nou fon strikti politik. M di depi w antre la zanmi m mwen avè w lèt ak sitwon e pa blag m ap fè avè w. An verite, an lendi m ap pale a misye an dimanch aprè midi. An lendi patnè menn misye moute kareman misye vin anonse jenèf li epi depi lò lè 9 gang les plus puissants de l'ouest epi nèg yo met tèt yo ansanm yap mennen konba yo kareman patnè menn epi mwen a misye nou tou vin lèt ak sitwon paske m te di misye pap antre nan sa w wè k gen la epi men sak vin gen la jounen jodi a misye vin a nèg kap fè kidnaping Misye vin ak nèg izo yo kap kap antre zam ki nan dròg, misye vin ak lanmò 100 jou se patnè yo vin ye, vitelòm kap boule kay moun ki nan touye moun, men se te pa du genre de Barbecue, èske w konprann? Epi dikou misye vin fon sèl ak nèg yo, epi on lè epi misye te voye on mesaj ban mwen, li te di ke kounya G9 la yo pa gen bòs nan tèt yo, si tèl gwoup gen zam se li ki gen zam tou. Si tèl gwoup gen lajan, se li ki gen lajan tou. Epi men kòman yo ye, si lòt la gen 16 mil dola, li voye kòb pou tout moun nèt nan 16 mil dola, li separe antre yo. M di oke. Sa vle di, lè gen kidnaping, kòb kidnaping nan separe antre nou, nou tout s on sèl. Epi dikou, men kote patnè m pran distans mwen a misye, m met misye on kote. Epi m pa annafè ak misye ankò e m pa janm pale a misye depi 2020. Dènye fwa m te pale a misye, se misye t ap di m de kesyon de Kiko Sen Remi avèk Vladimir Paraison. Li te di m pa ka atake nèg sa yo, nèg sa yo gen plen plen mèsenè nan peyi a ki bezwen touye l. Lè w ap batay, fò w estratèj. Epi misye te di m ke nèg sa yo te bezwen fann tèt li. E sa k fè l pa, li menm li konnen l pa ka batay a nèg sa yo. Epi e sa k fè l pa janm ka, e sa k fè l pa janm ka denonse nèg sa yo. Èske w konprann? Se sa misye te di m dènye fwa yon jou lendi, m sonje m pale avè l. Epi frè m, men. Kòman w konsevwa misye? Èske w konsevwa misye kòm yon nèg k ap goumen pou l chanje peyi a vre? Ou konsevwa misye tankou yon gang? Ou konsevwa misye tankou yon nèg ki viktim de lapolis ki chache sere tèt li? Kòman w konsevwa misye? Misye pa viktim de lapolis paske lapolis pa revoke misye. Tande m sa Janmsotba, fò w tande byen. Gen abandon, gen revokasyon. Misye abandone lapolis pou l al mennen yon vi ke l chwazi mennen. Men lapolis pa viktim misye paske lè lapolis rele w, Janmsotba, w ap viv nan yon sosyete, si lajistis rele w, ou pa prale? Klè. Èske lajistis ki rele w la, èske e nan prizon l pral mete w? Non. Èske se viv li pral anpeche w viv? Non. Ou fè pati de yon kò, kò a rele w, fò w al tande sa yo repwoche w. Ou pa ka chwazi pa ale epi w tou mawon epi w pran yon lòt kostim met sou do w. Men, lè w poze misye kesyon Morvan poukisa l pa ale, kisa misye reponn ou? Misye di ke l te fèt soti nan yon sanksyon. Li te wè kisa sanksyon sa kòman l te di pou li. Epi misye di m rnddh vin ekri rapò sa kont li. Epi tout apèl, tout apèl li fè, li pa jwenn pyès nèg li konn ap sèvi yo. Paske misye te konn tiye moun pou lè l te polisye pou patnè w k nan palè a k rele Vladimir Paraison an. Misye te nan ekip Vladimir Paraison. Tankou lè Vladimir Paraison yo direktè depatmantal Wès, lè yo bezwen fè egzekisyon, se misye yo nèke bay lajan, bay machin. Misye te gen machin li pou l fè egzekisyon. Misye te gen moto l pou l fè l. Sa e pa misye sèlman. Men nèg sa, nèg sa k rele Paraison an, èske se yon nèg ki pwisan, ki gen an Ayiti tou, ou di mwens? Kowòdonatè, aktyèlman kowòdonatè Palè Nasyonal, wi. Trè pwisan. Si misye te konn ap tiye moun pou nèg sa k pwisan konsa vre, èske misye t ap pè kounye a pou l al reponn, pou l al reponn pa kesyon ke moun yo bezwen poze l? Paske nèg. Enben nèg yo, e sa l di, e sa l te di m wi, l di m Paraison te lage l. E sa misye te di m wi, li te di m Paraison lage l nan wout. Li menm ki te konn ap travay pou Paraison, epi pou Paraison lage l nan wout konsa pou l pa fèmen yon kout fil pou li, pou l pa akonpanye l nan demach la. Epi sa li fè l. Sa vle di misye admèt ke l te konn tiye moun pou Paraison. Sa e pa moun k ap di m non, se pawòl li avè m wi. Egzekisyon. Lè l pa di moun nan, sa vle di se sivil non. Lè l di sa, sa vle di se moun ki wrong wi. Se sa l vle di w. Nèg la pap janm rete pou l di w se te sivil oubyen moun ki nan bagay non. Se moun ki wrong wi l di w. Ayiti, wa, m konnen parezon an e nèg ki nan dwòg li tou. Sa vle di nèg ki gen dwa advèsè dwòg li, gen dwa gen nèg ki nan vye bagay sal, epi li fè egzekite l. E Babekyou te konn fè l. Men kòm ou konsevwa Babekyou jodi a la, si w t ap ba Babekyou yon non, ki non w t ap ba Babekyou? M pa gen lòt non ke m p ap bay misye ke teworis lokal. Kisa k pase? Paske mwen pou m onèt avè w, s on nèg mwen menm, m ap swiv misye pou yon bon bout tan. S on nèg ke m te kwè nan mouvman misye anpil, s on nèg m renmen, m gade. Si m mande w, si m mande w ki mouvman misye, menm ou menm ou p ap ka konn ki mouvman misye. Non, se e kounya pou m onèt avè w, se kounya m kòmanse ap twouble. Ou konn sa k fè m kòmanse ap twouble? Paske ou toujou ap di m Janmsotba, w ap mennen yon lit pou misye ke ou pa wè, ou pa konprann sa w ap fè a. Ah ok. Ou konprann? E m toujou di w non Morvan, m wè misye, objektif misye a m ladan l, m wè sa misye vle fè a. Paske reyinyon misye te reyini tout nèg gang yo ansanm nan, pou mwen menm sa s on bon bagay li ye. Paske si tout nèg yo reyini ansanm, gon moun ke y ap tande, depi misye ta di mesye n ap remèt zam, ann fè, ann kanpe pale ansanm avèk, ansanm avèk leta, popilasyon ap soufri twòp, gen bagay ki siyen, gen kon, m wè ke nèg yo te ka fè yon bagay konsa. Men, lè w toujou ap di m sa toutan, ou toujou ap di m sa, sa vin mete m nan yon pye kounya pou m ap reflechi. Pou m ap di, bon, gon bagay m pa konprann vre, poukisa nèg yo se pòs polis nèg yo ap kraze pandan ke Babekyou di konsa, se reyini l ap reyini pou l ka fè revolisyon pou chanje peyi a. Poukisa nèg misye ap di ki kowonpi yo, boujwa kowonpi, m poko janm tande youn ki kidnape, m poko janm tande youn ki mouri. Menm lè se pa sa m vle paske m pa voye moun al fè vyolans. Poukisa misye ap di medya se vann l ap vann mikwo? M poko janm tande yon radyo boule, m poko janm tande youn nan nèg ki nan radyo yo kidnape, m poko janm tande youn nan bagay sa yo. Poukisa misye ap di politisyen vòlè, politisyen bagay, m poko janm tande youn nan politisyen yo pran bagay, se malerèz k ap mouri, gade lise Petyon la abandone, gade lopital kote pòv yo konn ale, lopital sa yo pa fonksyone. Sa vin mete m nan pozisyon pou m poze tèt mwen kesyon, èske misye gen yon travay serye l ap fè vre oudimwens èske misye se jwe l ap jwe nan tèt pèp la, jan l ap fè live toutan, l ap mande padon, l ap di ann reyini paske Mwen menm, misye te pran kè m, m pap ba w manti. Men lòt, chak jou w ap di m Janmsotba fè m konfyans, m wè w ap foure tèt ou nan bagay ou pa konnen, w ap fè si, w ap fè sa. Sa vin fè m fè yon retwospeksyon pou m di ban m fè yon ti analiz tou. Paske, poukisa m pa janm tande moun misye ap di boujwa kowonpi yo, m poko janm tande pitit youn kidnape, m poko janm tande youn kidnape. Janmsotba. E si yo ta pran youn, nan demen l lage. Mwen menm, te m di w trè klè, tande m byen. Ou se yon nèg m swiv ou, m wè w se yon gran kominikatè. Nan kominikasyon, nan kominikasyon pa w la oubyen sa w aprann nan, li trè fasil si w vle w ka manipile nenpòt kèl moun. Gen de kominikasyon ki egziste. Gen kominikasyon pa jounalis yo, an menm tan tou li ka kominikasyon politik oubyen li ka kominikasyon enpolitik tou. An menm tan tou, akademi gen sa k rele kominikasyon sekiritè.